Mwen apati de jodi, se FINI, fini. E m pa gen anyen m pral gen pou m di w ankò, dayè, dayè. Jan mesye yo di m pou m di w li a, mwen menm se, m pa konn kòman m fè vin la m ap di w pawòl sa. Dayè, dènye jou pou m mete tèm nan lanfè sa. E Madam Gèl Debwa, m bezwen pale avè w. Eskize wi, ou ka poko konn non sa non, men jodi a m ba w l, m ka vin ba w yon mesaj trè trè enpòtan. Ou konn sa k pase mwen? Apati de jodi, se dènye fwa pou m figi sa nan kay la ap pale avè w. Ou wè si w te gen yon mari ki te rele Sektò, yon nèg ou ki te rele Sektò, yon nèg ou swadizan ki te ap viv nan kay ou ki rele Sektò, c'est fini. Poko avè m w ap pale la? Avè w menm. Pase, m pa ka konprann ou nan yon kay, ou gon fanm, tout jan w te ka dekri fanm sa oprè de yon moun pou di w se madanm ou, se yon gèl de bwa, se yon pès, se yon fanm toksik nan bon kreyòl la, se yon fanm swadizan depi w vire se yon esklav li bezwen nan kay la. Pale, pale. Se yon gason ki date de sèzyèm syèk, ou lave pantalèt li, lave kilòt li, lave soutyen gòj li, menm bwose dan l siye dèyè l. Sa vle di si w wè jan de gason nan venteyinyèm syèk la pa ka pran yon fanm tankou w sèvi l sa. Mwen menm ki tout moun sa. E se si vrè gason an, vrè gason an li viv kote li alèz. De menm pou fanm nan li jwenn, li viv kote li jwenn enterè. Nan relasyon pa m nan, e gwo koze. Wè apati de jodi, se FINI, fini. E m pa gen anyen m pral gen pou m di w ankò, dayè, dayè. Jan mesye yo di m pou m di w li a, mwen menm se, m pa konn kòman m fè vin la m ap di w pawòl sa, paske mesye yo gon jan ap ensiste yo di pou m di w pawòl sa, cheri, mwen m pa janm apiye sa. Se vre? Paske nèg yo, nèg yo nève m, men wè jan nèg yo rive nan nivo swadizan pawòl y ap met nan bouch ou pou m vin di w. Zanmi sa yo pa renmen byen pou ou non. Nèg yo ap di konsa pou m di w, w se yon fanm ki bestyal, ki enbesil, idyòt. So, m pap ba w manti cheri, wè dènye fwa mwen m pale a nèg sa yo mwen menm. Fò m te ka vin di w sa k sou kè m yo di m pou m di w. Anben moun sa yo pa sipoze zanmi yo non. Mwen menm, gen pou sa fè lontan lontan cheri. Ok. E, ou gentan fin lave? Ban m fin rense pou ou. Anben men.